Bonjour, bonsoir toute la famille. E an nou itilize fèy yo. E mwen espere ke nou anfòm, mwen espere tout bagay anfòm nan non Yeshua, Papa nou ki toujou pwoteje nou pou anyen mal pa rive nou. Apre kèlke tan nou fè ke nou pa pibliye videyo, nou pa t fè anyen. Jodi a nou deside pote yon kado pou tout medam yo. Medam ki toujou ap plenyen ke bò tèt yo ap dekale, cheve yo ap tonbe. Ebyen, jodi a nou vini avèk videyo sa a pou ou. W ap pral fè sa nou pral di w la la, epi tout bagay ap anfòm. Rete swiv jiska lafen. Ebyen, ou menm ki se yon fi, cheve bò tèt ou ap dekale, cheve ou ap tonbe, sa pral fini pou ou. Depi ke w aplike jan nou ba w fòmil resèt sa pou fè l la, sa fini pou ou. Premyèman, w ap bezwen 3 zonyon. W ap bezwen 3 zonyon, w ap graje 3 zonyon an, epi w ap bezwen fèy womaren. Fèy womaren an, w ap pile l pou jwenn ji a. W ap bezwen 3 sitwon. 3 sitwon. W ap pran ji sitwon an, w ap graje zonyon, w ap pran ji zonyon an, w ap pran ji fèy womaren an, w ap pran ji 3 sitwon an, w ap liga yo ansanm, w ap mete l nan yon bokal, w ap mete l nan yon bokal ki pwòp, ou asire w ke bokal la pwòp. Lè ou fini, chak swa, anvan ou dòmi, w ap pase l nan rasin cheve a. Chak swa anvan ou dòmi. Tande byen sa m di a. W ap bezwen 3 zonyon. W ap graje l pou pran ji a. W ap bezwen fèy womaren. W ap pile l pou pran ji fèy womaren an. W ap bezwen 3 sitwon. 3 sitwon sa, w ap pran ji 3 sitwon an. W ap melanje 3 ji sa yo ansanm, ji sitwon an, ji zonyon an, ji womaren an, w ap liga yo ansanm, w ap bwase yo ansanm, w ap mete l nan yon bokal ki pwòp, w ap mete l nan yon bokal ki pwòp pou pase nan rasin cheve a chak swa. Pa bliye pataje videyo sa pou yon lòt moun kapab jwenn konesans sa. Se ap pi bèl plezi si w al abòne avèk chanèl nou an.